Ou wè videyo sa, li gen yon bèl leson ladan. Chak moun ki pran san pou gade l, n ap ka tire yon egzanp ladan. Ti dam sa n ap gade la, li rele Sandra. Sandra arive renmen ak yon mennaj sè l. Malgre Sandra konnen demwazèl la renmen mennaj li a anpil, men sa pa anpeche li renmen menm nèg la tou. Jennonm sa se Toulele. Toulele se nèg ki renmen ak de sè yo. Malgre tout sa Queenie ap fè, tout sa Sandra ap fè, Toulele pa renmen youn nan de sè yo. Li just ap pwofite lajan medam yo. Sandra k ap eseye konvenk Toulele. Se Sandra ki renmen Toulele. Malgre li konnen li deja renmen avèk yon lòt sè. Byen domaj, Toulele pa renmen youn nan medam yo. Li just asepte a Sandra, paske l wè Sandra gen lajan. E Queenie gen lajan, li just ap pwofite de lajan medam yo. Byen domaj, Toulele pa renmen youn nan de medam yo. Nan fanmi Sandra ak Queenie, sanble bagay yo vrèman dejenere. Paske nan de medam yo, papa renmen Sandra plis ke Queenie. Malgre Queenie ap travay, l ap fè tout sa l te ka fè pou l ede tèt li e pou l ede mennaj li tou, malgre sa, se li yo plis maltrete, se li plis pa gen respè. Li ap travay, l ap bourike, tout travay nan kay la se sou kont li l ye. Pou papa, Sandra se yon ti prensès. Sèlman l al lekòl, manje, dòmi, sèlman sa l itil. E sa k plis blesan nan istwa, malgre Queenie ap redi travay, Sandra ki pi gran, li pa chache anyen pou l fè. Lè li met kòb li nan kay la, li pa ka jwenn li. Papa oblije pran kòb la voye Sandra lekòl. Pandan ke Sandra ki pi gran, li pa gen anyen l ap fè. Sèlman chita, manje, dòmi, benyen. Jodi a, Wood te santi l sèl. Li t al yon bò dlo pou l te pase estrès paske li vrèman pa anfòm. Se nan menm moman, li gen yon bon zanmi ki rele Pino. Se la misye t ap parèt. Misye wè nan fason Wood te kanpe a, te gen yon bagay k ap domine l. Li te oblije apwoche l. Li te ka ba l kèk ti konsèy. E anplis, paske misye yon nèg ki radote anpil li ye. Depi l bò kote w, ou pa ka pa ri. Nèg yo kòmanse ap pale. Pino ap mande Wood, Sa k pase w frè m? M santi w tris anpil. Sandra ak Queenie te pral chache yon bagay. Queenie pral kraze ak Toulele san l pa t menm rann kont. E Sandra kòmanse ap bay move jan. Paske li pa alèz lè Queenie kwaze ak Toulele. Pou w tande lanmou de moun sa yo ap degaje, sa vin rann koz li pa alèz. Paske yo de sè a renmen yon sèl nèg. Men, Queenie se mennaj ofisyèl Toulele. Se li tout moun konnen. Sandra se fanm deyò a. Malgre yo pa marye, se fanm l ap jere an kachèt la. Sandra santi l vekse, Sandra pa alèz. Malgre mesye dam yo deplase pou y al pale yon kote a de, Sandra pa sispann fè mesye dam yo kout je. Li menm santi sa twòp, li deplase l al kot mesye dam yo pou l ka deranje yo nan sa y ap di a. Paske Sandra pa alèz menm lè l wè Toulele ap pale ak Queenie. Se la a, misye kòmanse ap esplike Pino gen yon demwazèl li renmen anpil, men l poko janm wè kijan l ka koze ak demwazèl la. Sa k pi di nan istwa, demwazèl la zanmi misye anpil. Tout sa k ap pase nan relasyon demwazèl la, se misye l vin esplike l. Tout sa demwazèl la genyen, se ak misye l vin pale l. Apre tout sa misye ap sibi ak sa demwazèl la ap di l la, li pa janm wè yon fason li te ka rantre sou demwazèl la. Malgre tout lè demwazèl la pale a misye de mennaj li an, misye pa janm alèz, men misye pa janm gen ase kran pou l di demwazèl la ke l renmen l. Pandan ke misye se konseye demwazèl la. Misye se konseye relasyon demwazèl la. M panse sa pase pou tout moun k ap gad fim nan. Imedyatman w gen yon fanm ou renmen, e mete kran di l sa. Si e sèlman si ou pa fè sa, w ap tann demen tanto, demen tanto, w ap regrèt. Paske se lè fanm sa vin avèk yon lòt nèg, w ap jwenn ase espas pou di l sa ankò. Malgre tou li ap fè l sin pou l pa pale, pou Queenie pa sispèk anyen. Men, pou Sandra, e pa sa k nan tèt li. Malgre Sandra deplase l al deranje mesyedam yo, Queenie mete l byen dousman anfas tou li pou l ap di l, Dezole cheri, se konsa Sandra ye. Pa fache pou sa. Men, Toulele just ap bay Queenie mal, may, l ap di l sa pa deranje, paske m abitye a Sandra deja, m konn ki moun li ye. Pandan ke pou mwen, m panse Toulele mye plase pou l eksplike Queenie kiyès ki Sandra. Paske Queenie pa konn kisa mesyedam sa yo ap manniganse. Pandan ke Toulele ak Queenie se de moun ki sou wout fiyanse. Yo gen preparasyon kay yo y ap fè, tout bagay sou pye. Men Sandra pa alèz lè l tande bagay sa yo. Nan lè yo pral deplase, Toulele rale Sandra yon fason pou Queenie pa sispèk anyen. Li kòmanse ap pale avè l, l ap di Sandra, kisa w sot fè m la a? Malgre m ap fòse n pou pa pale, w ap pale. Si w ap aji konsa, m ap oblije bay bag nan relasyon an paske m gentan koze yon bagay ki pa bon. M renmen a nou tou de men si w soti pou bay pwoblèm, pa bliye m t ak Queenie anvan. Queenie se mennaj ofisyèl mwen. Si w ap fè tout bagay sa yo, m ap kraze sa. Sandra menm ki reponn li. Si w panse konsa va rive, m ap anpwazone Queenie nan kay la sou kont ou. E m swete, lè sa rive, w a asime responsabilite w. Men istwa dwòl nan pati a, se ke Wood ap di Peno ke misye pa renmen fi a vre. Misye se lajan fi a l bezwen. Imedyatman fi a gen lajan, misye se bon zanmi l. Men imedyatman fi a li pa gen lajan, misye pa menm vle resevwa apèl li. Yo pa pase tan nan telefòn. Sa rive yon lè, Peno di Wood, m konn sa m pral fè pou ou. Ou se bon patnè m, m gen yon plan. Plan an se ke ou konnen w gen bagay nan men w, m ap kanpe an sekirite w. Imedyatman, kote w prale m nan do w. Lè sa a, ou konnen nenpòt fanm ou vle kouche, w ap ka kouche l. Vwala ke se Toulele k ap di Sandra. Se nan moman y ap pale a, Queenie pral retounen paske l te bliye di Toulele yon bagay. Queenie te gentan prepare yon bon ti manje pou Toulele aswè a, pou l te ka vin manje lakay li. Li te bliye di l sa. Queenie te retounen pou l t al pale a Toulele pou l te di l, Ebyen, aswè a, m ap prepare yon bon ti manje lakay la pou ou. Vin manje avè m non, silvouplè Yoyi. Men, Toulele te vin gade rega Sandra. Li pa t vle asepte. Li te di Queenie, Apremidi an, m pral nan kou e gen yon kou k ap fèt nan lekòl la, li vrèman enpòtan. M pa ka pèdi l. Dezole cheri, m ap vin manje avè w yon lòt jou. Vwala ke nou rive nan moman l ap panse, l ap reflechi a sa Pino t ap di l la. Pino te di l konsa ke li prepare tèt li. Men, Wood wè sa twò bonè. Paske l potko vle fè moun yo santi si l gen kòb, sitou pou demwazèl la. Li te vle demwazèl la asepte l jan l ye a. Si demwazèl la asepte l ak tout kè l, e l santi gen lanmou k ap pataje anndan relasyon an, lè sa a, li ka montre demwazèl la ki tip de moun li ye, kiyès li ye. Sa tout moun pral anvi konnen ou sezi konnen, Wood se yon patwon. Sandra ki santi l pa alèz. Sandra ap penyen tèt li, l ap gad nan miwa, l ap di, bon, kisa m manke? Kisa k koz Toulele pa ka pou mwen sèl? Pandan ke mwen renmen l. Men nan tèt Toulele, li pa renmen yo vre, se lajan yo l ap pwofite. Pwoblèm Sandra, se paske li tande Toulele an konstriksyon. Chak fwa Vini ap pale a Sandra, l ap di kay li an konstriksyon, Sandra domine l deranje. E apre tout diskisyon mesye dam yo te fin fè a, li te gentan di Toulele si l pa poze l, l ap detwi lavi Vini nan kay la avè li. Bon, à mon grand étonnement, Sandra te gen yon vye espri k pase nan tèt li. Li te chwazi prepare yon pwazon met la pou Vini. Pandan ke se pa yon abitid pou Sandra bay Vini ji, pou Sandra bay Vini ti love. Sandra te mete l tou dousman.